Nan sa m ap di w la kounye a la, mwen m ap pale w, m p ap, on lòt fwa va gen pou m pale. Paske mwen m fè yon gwo fot la ke m pa t dwe pale. Men m pale kanmenm paske gon kote leve pa gen moun k ap kenbe m ankò fò m pale. Paske lè l pale de mache Desalin, fò m pale ladan l. Paske se vil mwen, ou konprann sa m vle di w lan? Se kote m p ap janm ka pran defi nan lavi m. Se konprann, dènye kote m ap pran defi. Sa vle di ke ban m di w yon bagay, kesyon 17 oktòb la, se yon bagay ki klè deja. Gon grenn bagay, gon grenn pwoblèm ki ka genyen ke m gen dwa pran ka responsab prezidan Jovenel. Paske sa se sa l te di nan diskou l. Otomatikman, li respekte sa l te di nan diskou l. Otomatikman, gen de bagay ke l te di nan diskou l, ekip y ap tande m ap pale la a, m ap kanpe dèyè l, epi pa gen ankenn anyen non. Tout bagay ap mache byen nòmal wi. Epi gate lèv a rèd, mache Desalin tout tan devan. Sa vle di ke kesyon nèg ap pale de machan, ou konprann, mwen menm m p ap vin pran responsabilite ni lapolis ni lajistis. Ok, responsabilite m pa gen responsabilite lapolis ni lajistis, ok. Ok, paske m pa kwè ke moun mache Desalin konnen ke m pa yon ekspè nan sekirite. Pa gen okenn moun machan ki konnen ke m se yon ekspè nan jistis. M pa kwè moun mache Desalin espere ke mwen menm nan sekirite ke m ka fè. Èske w konprann? Men sepandan, si yo te fè chwa de mwen kòm depite pandan 2 fwa, menm senatè, se ke yo konnen ke m ka lejifere, mwen kapab fè kontwòl mwen. E se atribisyon m ke yo te vote m. E se sa ki fè ke depi lè ke mwen menm mwen te depite, kòm ki gen yon karyè, ki gen yon kilti palmantè, ok, ki te depite 2 fwa, e ki fè de pwopozisyon de lwa, ki te nan pwofil mwen, nan sa ke m konnen, e antanke vil mwen tou, kote m sòti, ou konprann, ki gen anpil patrimwàn. Anfèt, n a gen plis tan pou n pale, men m te vle di tout moun k ap koute la, m te vle remèsye pou m te fè yon ajou avèk delege a, e ki te di konsa ke kesyon ke ou t ap di toutalè a, kesyon mache Desalin, Gazèl an difikilte, Gazèl la ka an difikilte tout lòt kote, men pa mache Desalin. Ok? Sa vle di ke yè swa nou vin jwenn a 6 è di maten, e pèp la pran lari ansanm avèk nou, ou konprann sa m vle di w lan. So, nou te toujou gen ènmi, n ap toujou gen ènmi. Nou te toujou gen moun ki pa t renmen nou. Tout moun pa t janm renmen non machan. E tout moun pa ka renmen non machan. E yè swa, m anonse tout moun machan. E mwen anonse tout moun machan ke n ap retounen avèk Fonga. E n ap retounen avèk Fonga. E jan n te di moun yo, fò n fè l avèk plis prensip, avèk plis disiplin. E nou pa bezwen yon fanmi ki gen 3 timoun epi l nan Fonga. Nou fè 2 zan n pa t fè l, n ap retounen avè l ane sa, paske se nan bagay yo la, nan bagay yo tèt chaje. E nou menm, se toujou angajman sosyal ke nou te pran nan komin nou, n ap retounen pran l. Paske se pa sèlman nan komin Mache Desalin, n ap pran l nan tout komin anndan peyi an, n ap pran l nan tout komin nan depatman an. Epi m tou anonse Site Latibonit, mach konpa, rèd Site Latibonit, gratèl la aya tout tan. Dakò, mèsi anpil senatè Casanova, mèsi anpil. Yes I. Mèsi anpil. Alò, e n ap pran ankò kèlke minit. Gen yon dosye la, e Josué Lexidor, e.